E donk wòl li jounen jodi a konsiste sèlman a likide les affaires courantes. En ce sens, nou ta mande Premye Minis lan pou l pa outrepase limit ke lalwa ak konstitisyon peyi an ba li pa rapò a nouvo stati ke l genyen jodi a. E sitou, pou l pa ale odela de konpetans li pou l angaje Leta a pi lwen kote l ta dwe pote l. M antann pa la. Mete konsèy elektoral kanpe. Fè asanble konstitiyant. Pran yon ansanm d'inisyativ pou fè de gwo pwojè d'envergure pou peyi an. N ap di Premye Minis lan, wòl li konfine apati de jodi a, a likide inikman les affaires courantes. E se sa k fè nou di Premye Minis lan, e nou di tout moun de bòn fwa ki anndan peyi a, pou yo asosye yo a Sena a. E m tande Premye Minis lan, atravè Miami Herald, ki di ke l ta kontan chita avèk 10 senatè yo. Nou pran l o mo e nou pral envite l asosye l a nou pou nou kapab, bò kote CSPJ, bò kote tout aktè ki gen akò, ki gen konsansis, pou ke definitivman nou mete peyi a yon lòt kote. Sa peyi a ap viv la la a, li pa merite l. Pou lòt moun k ap ankouraje Premye Minis lan ale nan movèz vwa a, n ap di yo, se pa pi bon vwa a. Ann evite mete angrè nan jaden dyab. Jounen jodi a, m te di, e kon yon fwa deja, dra a chire nèt, pa gen dra ankò ki pou kouvri pyès pye moun. Nou pa kapab kraze dènyè chans ke nou genyen pou n viv sou bout tè sa a. N ap di atansyon, PM, kraze boutèy la se youn, men ranmase zenglen boutèy la se de. La situation est trop grave. Elle ne permet à aucun groupe, à aucun secteur de ruser avec les règles pour profiter des miettes. Il n'y a plus rien à prendre. Nous avons à ramasser notre pays, le relever avant de penser au pouvoir à prendre par le biais des urnes, bien sûr. Parce que de toute façon, nous sommes pour des élections. Nous devons aller aux élections. Nous devons réunir les conditions indispensables pour la tenue de ces élections. Et cela doit passer obligatoirement et nécessairement par la tenue de ce congrès de consensus. Notre réunion ou notre congrès de consensus se propose d'avoir autour de la table les différentes tendances des différents secteurs de la vie nationale pour dégager un consensus, le consensus vrai, le consensus véritable, qui met un terme à la crise haïtienne qui nous.